Kòman w ye? W anfòm? Ban m eksplike w kèk ti bagay pou w konnen sou kanaval nan vil Okap. Premye bagay se ke kanaval nan vil Okap divize an 3 pati. On premye pati ki gen pou wè ak dimanch pre-kanavalès yo, on dezyèm pati ki gen pou wè ak espesifisite kanaval nan Okap, epi on twazyèm pati ki reponn a 3 jou gra ke tout moun konnen yo. Ann kòmanse pale de dimanch pre-kanavalès yo. Okap, dimanch pre-kanavalès yo kòmanse nan premye dimanch ki swiv Lèwa, donk premye dimanch ki vin aprè 6 janvye. Kantite sa a ka varye antre 4 a 6 dimanch pre-kanavalès an vèti de ane a, an vèti de mwayen ekonomik ki gen pou sa, an vèti de yon pakèt bagay, men nou konnen ke depi 6 janvye rive, nou ka kòmanse lanse nou nan dimanch pre-kanavalès. Dimanch pre-kanavalès yo plito senp. Rara nan lari ki presede de yon defile bann degize e pandan dèzane nou wè la famiy vanpi, zonbi, eksetera, de twoup ki genyen dè dizèn de jèn ki la depi dèzane nan vil la e ki jeneralman okipe yo de fè yon defile tou lè dimanch pre-kanavalès. Depi 2 zan kounye an, nou genyen tou nan menm dimanch sa yo, Boulva Naval, ki eksklizivman fèt sou boulva a, ki se yon inisyativ prive e ki jisteman reyini plizyè jèn operatè kiltirèl e enfliyansè pou mete sou pye yon kanaval ki reponn a vizyon pa yo de kanaval Okap. M vle kanmenm presize ke kanaval, lòt defile ki fèt nan dimanch sa yo, reponn a direksyon e finansman lameri si posib. Pou sa ki gen pou wè ak Boulva Naval, kòm se yon inisyativ prive, yo chèche sponsò, mete finansman pèsonèl epi rann aktivite sa a posib. Kou w fin pase dimanch pre-kanavalès yo, nou pa kouri tonbe nan kanaval konsa Okap. Nou vin tonbe nan dezyèm kategori a la. Dezyèm kategori a gen pou wè a 3 jou kanaval ki reponn a Okap sèlman. Kanaval dè tou peti. Le carnaval des tout-petits se pa yon jwèt. Anpil lekòl nan vil Okap mete de vrè defile timoun degize nan lari, yon pakou kanaval ki pwòp a yo, lojistik ki angaje direksyon lekòl sa yo tou pou fè timoun sa yo pran lari, defile epi enjoy kanaval pa yo. Natirèlman, sou rega vijilan paran yo toutotou de defile a. Lè w fin kite jedi sa a, ou vin tonbe nan vandredi kanaval dè etidyan. Vandredi kanaval dè etidyan an trè souvan pran timoun ki nan segondè, ki prèske fin lekòl, plis inivèsitè e pèmèt ke nou gen yon kanaval san parèy. Kanaval dè etidyan sa a gen defile pa l, degizman pa l, eksetera. Donk nou sou 2 jou de defile eksklizivman. Aprè 2 jou sa yo, nou vin genyen samdi. Samdi, jeneralman Okap, konsakre a rara epi, on bagay ke se sèl Okap ki genyen l, pijama naval. Pijama naval la, kisa l ye? Soti de ri Zewo, monte nan lèt L, vire nan lèt A, fè tout tou vil la, rara avèk on ekip jèn an pijama e souvètman fè pakou kanaval pa yo. Li kòmanse jeneralman a 1 è di maten e vrèman pwòp a Okap. M pa kwè m ap ba w imaj. Aprè sa, nou tonbe nan kanaval ke tout moun konnen an. 3 jou gra yo, dimanch, lendi, madi, ki fini mèkredi maten, jeneralman lè yo boule kanaval nan mèkredi lèsann. Vwala, se kanaval Okap. Donk, 6 jou, si tout bagay anfòm, si peyi anfòm, si tout bagay byen pase, 6 jou alavans, nan dimanch pre-kanavalès yo, 3 jou pwòp a Okap, swivi de 3 jou gra. Wi, sa vrèman vle di ke kanaval Okap se 12 jou. 12 jou plezi, 12 jou kote nou ap fete tout bon. Sa pa anpeche ke nan klèb, restoran dansan ki egziste Okap yo, tout wikenn sa yo toujou kontinye genyen pwogram ki lye a kanaval. Donk, an klè, kanaval se zafè Okap. Ann klè sou sa.